Bonjou, bonswa, se yon plezi ankò jodi dimanch sa a pou n antre lakay ou pou prezante w ribrik ou Patisyon. Se yon plezi pou mwen menm, Mickelson Sainfort, rantre pou nou pataje avèk ou nimewo 4 ribrik Patisyon pou dimanch sila. Jodi an n ap pale de rapò antre atis, gwoup avèk jounalis ou animatè. Ebyen genyen plizyè mwayen ki pèmèt ke yon jounalis ou yon animatè ou avèk yon atis, ebyen swa yo kolabore ou travay ansanm oubyen yo genyen yon kèlkonk rapò. Pa egzanp, yon jounalis oubyen yon animatè kapab travay kòm atache de près pou yon djaz. Kisa ki atache de près la? Ebyen, atache de près lan se yon moun ki responsab pwomosyon yon atis, yon gwoup oubyen yon spektak patikilye. Fonksyon sa a, ke n rele atache de près la, ebyen, li mande yon bòn fòmasyon an kominikasyon e li egzije anpil pèseverans, diplomasi e anpil pasyans. Egzèsis metye sa a mande omwen on diplòm atache de près, sinon on diplòm an jounalism nan on etablisman ki ase espesyalize. Dezyèm eleman ke n ap evoke jodi an, n ap pale de on espas kote jounalis, animatè e atis oubyen reprezantan gwoup konn rankontre, se sa yo rele yon kòktèl de près. Yon kòktèl de près, ebyen, se yon echanj ki enfòmèl avèk jounalis, kote genyen ti kòktèl ki sèvi de pitit pyès nan yon sal de konferans, se nan yon otèl, yon restoran, oubyen nenpòt ki lòt espas. Ebyen, sal lan jeneralman dwe ranje nan fòma table ronde, kote moun yo chita otou de kèlke kòktèl ki sèvi, ebyen, genyen ti echanj de manyè enfòmèl k ap fèt, ebyen, se sa ki rele yon kòktèl de près. Genyen egalman yon lòt eleman, ban m rete nan menm kad la, si n ta pale de yon déjeuner de presse. Yon déjeuner de presse, se yon rankont avèk jounalis ki fèt jeneralman to dan la matine, antre 9 è e 10 è, pou yon dyalòg avèk yon atis, avèk yon reprezantan gwoup, avèk yon chantè oubyen nenpòt ki lòt moun ki ap evolye nan aspè mizik, ki chita pou rankontre yon animatè autour d'un déjeuner, kote genyen de entèvyou ki ap reyalize. Aprè déjeuner de presse lan, ann kounye a pale de yon lòt aspè nan rankont animatè avèk atis yo, ann pale kounye a la de communiqué de presse. Yon communiqué de presse, ebyen, se yon dokiman de youn a de paj ke yo voye bay yon jounalis oubyen yon animatè nan sèl bi pou l enfòme li sou yon evènman, sou kreyasyon yon nouvo gwoup oubyen nenpòt ki enfòmasyon ki itil. Jodi a, gwoup mizikal ayisyen yo prèske tounen vè rezo sosyo yo pou pale de kominike, pou pibliye kominike de près yo. Moun ki metrize domèn sa yo, jeneralman, yo mete de lyen wèb ki pèmèt ke animatè la oubyen jounalis la kapab ale gade yon bagay ki gen rapò avèk enfòmasyon ke yo swete bay atis sa. Ann ale kounye a la nan yon lòt eleman, yon lòt eleman ki pèmèt animatè yo genyen yon rapò etwa oubyen yon rankont reyèl ou virtyèl avèk atis yo oubyen gwoup yo oubyen reprezantan nenpòt ki espas, nenpòt ki antite nan aspè mizik. Ann pran pa egzanp yon dosye de près. Yon dosye de près se yon sentèz ke yon atis fè, li remèt bay jounalis oubyen animatè radyo kote dokiman sa a pèmèt animatè sa a jwenn yon ansanm denfòmasyon de atis la ki pèmèt li kapab swa redije yon atik oubyen fè yon repòtaj odyo. Ebyen, yon dosye de près se prèske, m kapab di, yon biyografi de atis sa a avèk tout yon pòtfolyo kote ladann genyen de lyen de videyo, genyen de foto ki pale de eksplwa atis sa oubyen gwoup sa. Jeneralman nan mache etranje yo, lè yon atis dwe siyen avèk yon labèl, premye bagay yo egzije atis sa se genyen yon dosye de près. Ann pale kounye a de yon konferans de près. Konferans de près se yon espas egalman kote atis rankontre avèk, kote atis rankontre avèk jounalis e animatè, ebyen se yon moman echanj kote jounalis diferan medya rankontre pou pale, pou tande dabò yon ekspoze ke yon atis oubyen yon responsab atis genyen pou l fè, e aprè pase a de seyans de kesyon, men jeneralman ki plizoumwen byen prepare. Yon konferans de près, olye atis la pase nan chak radyo, nan chak emisyon pou l pale de yon aktivite, ebyen li òganize yon konferans de près kote li chita avèk atis sa yo nan yon restoran, nan yon otèl, oubyen nenpòt ki lòt plas ki fèt pou sa, ebyen yo chita pou yo pale de dosye sa a, e alafen atis, jounalis yo ap genyen posibilite pou poze de kesyon. y ap genyen pou yo poze de kesyon a jounalis sa a ki jwe wòl atache de près oubyen ak atis sa ki vin òganize konferans de près la. Se te yon plezi jodi an pou m te prezante nou nimewo 4 ou di mwens katriyèm ribrik patisyon. Se yon plezi. Mèsi anpil dèske nou te prete m zòrèy nou. Mèsi a Roland Zibizi ki pèmèt ou jwenn ribrik sa a sou platfòm Ayisyen Ann Pale. Bon dimanch a tout moun e a dimanch pwochen.